N ap pale de revolisyon. Revolisyon pa fèt avèk moun ki grangou. Mwen menm, revolisyon m fè, m fè yon revolisyon klasik. Mwen konnen byen ki batay m ap mennen. Tande byen, blogè k ap koupe lage yo, m konnen n ap koupe lage men m pral di nou yon bagay. Gen anpil moun k ap fè revolisyon ki grangou. Depi yo ba yo yon ti lajan, y ap lage revolisyon. Ou pa ka fè revolisyon menm jan avèk ansyen moun yo, paske tan an chanje. Ou pa ka ap fè revolisyon pou ap fè pèsonalite, pou ap site non moun nan revolisyon. Pou ap di entèl, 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 entèl. Depi w atake sistèm nan, moun ki nan sistèm nan gentan konnen w atake l, ou pa bezwen site non l. Lè w site non l, ou ba l aksè pou l atake w piblikman e sekrètman. Revolisyon pa fèt avèk emosyon. Lè w di yo nou pral fè revolisyon le premye oktòb, le 2 oktòb. Kisa w fè? Kisa w prepare? Èske w motive jenès la? Ki bi revolisyon? Èske w pral pote boure anfas yon moun ki gen yon gwoup gang ame, ou pa konn pou ki moun y ap travay? Si se pou gouvèneman, si se pou pèp la, pou kiyès y ap travay? Èske w ka batay avèk moun sa yo?